Non, m di w m pa pou tire. Se pou sa relasyon an mèt kraze, tonnè boule m. M pa Oh! Mwen gon kote nan ki make diskisyon verrouillé. Donk, w ap bay, men gen kòd wi, kanmenm. Non, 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 non. M p ap kapab. Men make diskisyon verrouillé. M panse pafwa moun yo konn sere mesaj anndan telefòn nan menm. Non, li pa gen anyen ladann, li pa gen anyen, li pa gen anyen. Epi ou sa w pa ka retire kòd la? Oh, telefòn sa e pou mwen ansanm avè w li ye, M pa konn sa telefòn mwen pou mwen, retire kòd la. Si misye bay kòd telefòn nan, donk m pa wè kisa ki deranjan. Non, sa ka rive, ou pa ka wè m ap pase pou w ap rele m vin nan tenten cho la, e ou menm ki fè m kraze relasyon m. Si relasyon m nan kraze, se fòt ou. Kòman se fòt mwen, cheri? M pa ka pase tout tan sa ansanm avèk mennaj mwen pou wè m ap pase ansanm avè l, pou w ap rele m vin nan yon tenten cho. Èske w ap retire kòd la? Non, m p ap retire l. Kòman w p ap retire l la? M di w m p ap retire l, w ap di m pou m retire l. Men, n ap bay vag, men, n ap bay. Non, pa gen bay vag, mon frè. L ap retire kòd la. Hein? L ap retire kòd la. L ap retire kòd la? Wi. Non, bon, ban m di w, kòm ou renmen mennaj ou menm, donk m pa ta renmen kraze relasyon menm. Se pou sa l kraze la. L ap retire kòd la. Sa k gen nan diskisyon verrouillé a fò m konnen. Men cheri, sa w deside, cheri? Mwen p ap retire kòd la, mesye. Men, li pa dakò non, menn. Retire kòd la non, Oh, m di w m p ap retire l, w ap vin di m konsa pou m retire kòd. Retire kòd la. Non, m p ap retire. Pa bay kou non, men. Pa bay kou non, men. Pa fè sa non, men. Pa bay kou, cheri. Pa bay kou. Retire kòd la. Bon, w pa vin fè m retire kòd la. Bay vag, monchè. Bay vag, menn. Yo, men, bay vag, monchè. Retire kòd la. Non, m di w m p ap retire l. Se pou sa relasyon an mèt kraze, tonnè boule m. M p ap. Oh! Mwen se kraze telefòn nan, men li pa. Oh! Telefòn nan kraze, telefòn nan kraze, wè. Telefòn nan kraze, men. Ou kraze telefòn nan, ou di retire kòd la? Tout sa e fòt mesye sa ki fè sa. Non, ah, men. Ou pito kraze telefòn nan. Hein? Ou pito kraze l, pa vre? Sa m fè a, m fè l deja. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, koupe kamera, men bay sa vag. Ebyen, sa n ap fè, sa n ap fè. Sa e mesye sa k fè sa. An, koupe kamera, koupe. Etènèl. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen.